Se bon pawòl nèg yo ap di, epoutan pawòl y ap di yo pa, Bondye pa dakò ak yo. E yo pa ka antre nan tèt Jòb non. Non. E nan sa frè Cléomène di an, tankou lè w malad oubyen kèlkeswa difikilte w genyen, gen kèk moun ou pa rakonte. Paske menm ke e te papa w, e te manman w, si l pa legliz ou pa rakonte l. Paske kisa, lè moun nan pa legliz la, l pa gen yon kwayans nan Bondye, kisa l pral fè? Menm ke w pa voye, li prale fè demach. Pafwa menm nan rakonte a fò gon feblès. Menm nan rakonte a gen feblès. Li gentan konnen se priyè, se yon bagay ou mande, se yon èd ou mande. E yon sèl èd y ap voye pou ou. Wi, yo pa gen. Li ka menm di w la, bon, tankou wè nou menm ki te la, li ka menm di w, ou ba l kèk ti kòb, sa vle di ti kòb la se yon pwoblèm li ye, ale wè se pi a regle pwoblèm. Wi. San w pa konnen. Ali, pandansetan gen, e sa k wè, gon yon zanmi m te gen Ayiti, e se li tou m te konn travay pandan m te Ayiti. Li toujou di w konsa, frè k soti nan menm trip ansanm ak nan menm manman, e pa li k frè l, se frè legliz ki frè l paske nou gen menm kote nou gen pou nou al repoze. Pafwa lè w gen yon difikilte, si tankou legliz la gen komite de dyak gen dwa mande yon konkou lapriyè, oubyen tou jan w wè anndan legliz ou gen yon bon zanmi, ou toujou mande konkou lapriyè pou l ede w priye, ou mande jan de bagay sa yo. Men si yon moun, yon payen, w ap esplike l kòman ou ye, kòman w santi w, li p ap janm ba w lòt pawòl. Menm frè legliz la tou gen pwoblèm ou rakonte moun nan li di w, humm, si se mwen malad ye, sa pa grav. Wi, e pa tout moun, e sa kòm, e pa tout moun. E pa tout moun ou rakonte l non. A di pandansetan, gen kèk difikilte. Bon, gen kèk bagay ou genyen tou, se relasyon ou menm avèk Bondye. Pyès moun menm. Wi, relasyon ou menm avèk Bondye, e Bondye ap fè entèvansyon. Ou konprann? Ebyen, tout sa ke nou di la yo, tout sa ke nou repete la yo, yo tout nan leson an. Paske, pati dimanch la di nou aimer et craindre Dieu. Pati lendi a di w un témoin contre vous. Kote Moyiz li menm, avan ke li menm li te mouri, Bondye te eksplike l de kisa pou l te fè. E yo eksplike nou, liv Detewonòm nan, se li menm ki te gen dènye pawòl Moyiz yo pou jenerasyon fiti ki te gen pou vini an. Sa vle di, asavwa ke Bondye li menm li te pwomèt pèp Izrayèl la Kana, latè pwomiz. Ebyen, akòz de rebelyon pèp Izrayèl la, e pifò te mouri nan dezè a, yo pa t antre, Labib eksplike nou se Kalèb ansanm avèk Jozye ki te gen chans antre nan tè sa, ebyen, se jenerasyon moun sa yo vrèman ki te benefisye pwomès ke Bondye te fè a. Ebyen, lè Moyiz te konnen avèk kiyès pèp ke l te annafè, li te konnen ansanm avèk yon pèp rebèl. Men kisa k fè m avè w nou rebèl konsa? Se peche ke nou bay premye plas nan lavi nou. Ebyen, Bondye te di Moyiz konsa, pale ansanm avèk pèp la. Kisa Moyiz pral di pèp la? L ap pale de lalwa Bondye a. L ap ba yo enstriksyon sou lalwa Bondye a. Men kisa nou dwe fè pou Bondye pran plezi ansanm avèk nou, men sa tou, si nou fè tou, nou p ap ann amoni ansanm avèk Bondye. Ebyen, Moyiz li menm, li te fè tout sa ki depann de li, ke li menm li te bay pèp la mesaj la nan fason ke Bondye li menm li te preskri l la. E pi gwo preyokipasyon Moyiz te genyen, se konnen l konnen avèk kiyès pèp ke l annafè, li konnen apre li fin mouri, pèp la ap deraye. Ebyen, nou wè tou, nan pati madi a ki di konsa, pour que vous puissiez prospérer. Nou wè atravè tan pase yo, nou wè kòman anpil sèvitè Bondye yo, men ki chemen ke yo menm yo te pase ki fè yo te pwospere, e men ki fason tou yo te dewoute ki fè yo te pran echèk. Yo pran egzanp ban nou, yo pale nou de Jozye, e kote m kwè nan Jozye premye vèsè 8, m kwè Moyiz te di, e pawòl la, pawòl yo ki te ekri a, li te di, ke liv lalwa pa dwe elwanye de bouch mwen menm ansanm avèk ou. Kisa nou dwe fè? Nou dwe medite sou liv sa lajounen kon lannwit si nou bezwen pwospere. Sa vle di, mwen menm ansanm avè w, sekrè pwosperite a li nan Bib la pou nou, men sa k fè m avè w nou nan eta sa? Ki rezon k fè m avè w nou nan eta sa? Se paske vrèman nou di n ap sèvi Bondye, se vre, men. men nou preyokipe nou de lòt bagay ki nan mond la. Si nou te preyokipe nou de pawòl Bondye a, vrèman, nou te fè pawòl Bondye a konfyans, menm jan petèt ou ka ap tann yon pwosperite selon ou menm, ki pa vin selon ou menm, li vin selon Bondye. E yo pran egzanp tou de Ezekyas, yo bay nou egzanp de Ezekyas, kote Ezekyas li menm, e papa Ezekyas m kwè te konn fè bagay ki pa t byen ozye de Dye, m kwè si m pa twonpe. Ebyen Ezekyas li menm, oubyen tou papa Ezekyas, sa vle di m pa sonje istwa papa. E Ezekyas li menm fè bagay ki byen ozye de Letènèl. Pandan Ezekyas te vin fè bagay ki byen ozye de Letènèl, ebyen tout vi Ezekyas, li te yon vi de pwosperite. Pandan Ezekyas li menm li te pwospere, nou wè atèl pwen, lè Ezekyas rive yon moman ke Bondye voye di Ezekyas li pral mouri, ebyen kisa Ezekyas di Bondye? Li di Bondye, sa vle di pa gen moun, kèlkeswa moun ke ou ki nan, k ap viv nan vi sa, kit moun nan te mechan, kit moun nan li menm li te asasen, pa gen pèsòn moun ki ta renmen mouri. N ap pran egzanp klè, nou wè ki mesaj Bondye voye bay Ezekyas, e nou wè tou nan ka David la, lè David fin fè konplo, li fè yo tiye Iri, ebyen, lè Natan ale kote David, kisa Natan di David? Natan di David konsa, Ekselans, ou konnen gen yon.